Amen. Amen. Dye Toupwisan, nou di w mèsi. Mèsi, mèsi, nou p ap janm sispann di w mèsi. Mèsi, Senyè. Mèsi pou lavi etènèl ke w ban nou an Jezikri. Mèsi paske w chwazi nou, ou etabli nou, e kounye a w di se pou n ale pou nou kapab pote fwi. Mèsi, Pè de glwa, paske jouk nou menm tou w rele nou anbasadè. Jouk nou menm tou, Senyè, w kapab rele nou les élus de Dieu, une nation sainte. Jouk nou menm tou, Senyè, w kapab rele nou limyè pou nou klere lemonn. Nou se sèl pou nou bay mond lan gou. Nou di w mèsi, Pè de glwa. Mèsi, se pa tout moun ki gen privilèj sa. Paske se ou menm ki di nan pawòl ou fè gras a moun ou vle. Wi, Senyè, ou fè mizerikòd a moun ou vle. Mèsi pou Boss Ben Ministry. Senyè, nou di w mèsi, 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 mèsi. Mèsi, mèsi. E nou mande w nan non Jezikri de Nazarèt, pa janm kite nou bliye kote w sòti ansanm avèk nou. Pa janm bliye, se pa janm kite nou bliye kote w t al pran nou, Seyè, pou nou kapab toujou rekonesan anvè ou, Pè de glwa. Paske nou santi dan la rekonesans gen pi grann benediksyon k ap tann nou. Senyè, nou mande w o non de Jezikri de Nazarèt, ede chak byeneme ki t ap tande nou sou Radio Caribbean Community kapab gen yon rekonesan anvè ou. Olye nou bese tèt nou pou sa nou pa genyen, men pou nou konte byenfè Bondye pou sa l fè pou nou. Sila yo k ap tande nou, Seyè, sou Radyo Pèp la ann Ayiti, malgre ensekirite, malgre tout katastwòf k ap pase, Men akoz ke yo gen lavi, ou di tou se ki respire loue Letènèl. Pou nou toujou loure w, Pè de glwa, paske ou fè sa w vle, jan w vle, lè w vle. Pawòl ou di, lò di delij, Etènèl etè sou son twòn. Senyè, w ap renye nan tout bagay. E nou di w mèsi, paske lè nou priye w, nou di ke volonte w fèt. Lè volonte w ap fèt, Pè de glwa, nou dwe di w mèsi. Mèsi nan bon moman yo. Mèsi nan move moman yo. Menm jan Jòb te kanpe, Bondye bay, Bondye pran, ke non Bondye beni. Senyè nou di w mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi Seyè Bondye nou an pou Bòs Ben kote w al pran li Seyè e kounye a li kapab yon referans. Mèsi pou madanm li Pè de glwa. Mèsi Seyè pou pastè Calix et sa femme. Mèsi pou pastè Giraud. Mèsi Pè de glwa pou sè Islande. Mèsi pou sè Berline. Mèsi pou la sè Denise. Mèsi Pè de glwa pou la sè Myriam Paul. Mèsi pou Pierre Marie Charles. Mèsi pou sè Mirlande et son mari Wilner. Mèsi Seyè pou frè Watson Kolo. Mèsi Seyè Bondye nou an sè Ivène. Mèsi Pè de glwa pou frè Henry. Mèsi pou pastè Jean Ferdinand. Mèsi Seyè pou sè Louis. Mèsi Pè de glwa pou Lise Dorcé. Mèsi Seyè Bondye nou an pou Mat Dorvil. Mèsi pou Boss Ben Ministries kote nou ini vwa nou Seyè nan minwi sa nan lè de la solitid kote tout pòt fèmen. Men telefòn syèl la toujou disponib, dispoze, e n ap di w mèsi paske w se yon Bondye ki renmen moun ki rekonesan. Aswè a nou p ap mande w lòt bagay, men n ap di nanm nou beni Bondye, lespri nou beni Bondye, kò nou beni Bondye, ke tout sa ki nan nou beni Bondye. Amen. Mèsi Seyè. Lè n reyalize nou vivan, nou pa ka pa di w mèsi. Ou kraze sèkèy, ou kraze konplo, e w al prepare yon plas pou nou, nou pa ka di w pa di w mèsi. Lè nou wè pwodij mirak ke w pral fè nan ministè sa, nou pa ka pa di w mèsi. Lè nou wè mèvèy ke w pral fè, Seyè, dans le futur, ouvè zye nou, Seyè, menm jan w te ouvè zye Gehazi, pou l kapab wè de bagay ekstraòdinè. Nou pa ka pa di w mèsi. Mèsi, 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 mèsi. Pandan n ap di w mèsi, n ap dòmi avèk jwa. Pandan n ap di w mèsi, n ap leve avèk jwa. Paske Seyè Bondye nou an, nou wè de bagay ekstraòdinè. Nou p ap sèlman pale, men n ap gen de teyori, n ap gen de pratik, Seyè. E fòk nou viv tout sa Seyè Bondye nou an vle nou viv sou tè a. Paske w di w ap fè nou viv lontan e w ap fè yo respekte nou, Pè de glwa. Nou di w mèsi paske w avèk nou. Akoz ke w avèk nou, Pè de glwa, n ap fè eksplwa nan tout domèn, nan tout dimansyon. Beni chak moun ki t ap tande, Seyè, atravè radyo Caribbean Community Port Charlotte depi Florida. Beni chak moun ki t ap tande sou Facebook la, sou TikTok la, sou Instagram nan, Seyè. Beni chak moun ki t ap tande sou radyo pèp la. Chak grenn Ayisyen ki t ap tande, Seyè, nan 10 depatman ann Ayiti. Fè yo konnen nan Jezi gen lavi. Fè yo konnen Ayiti p ap peri avèk Kris. Ayiti pa ka peri. Fè yo konnen, Seyè, sa k ap tande nou nan la dyaspora, malgre, Seyè Bondye, yo kapab pran nouvèl depòtasyon, men fè yo konnen si anwo pa bay, anba pa ka pran. Tout moun ki itil, Seyè Bondye, nan wayòm ou an, fè yo konnen gen yon Bondye k ap kontwole tout bagay. Seyè Bondye nou an, nou di w mèsi. E sware sa, Seyè, li te kapab pi long, men antanke lòm nou limite. Nou di w mèsi paske w ban nou nwit sa pou nou kapab repoze. Mèsi, Pè de glwa, paske w di nou kapab dòmi an pè. Bondye k ap veye nou an p ap janm dòmi. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou tout bagay. Ke Senyè a beni nou e gade nou. Ke Senyè a pran swen nou. Ke l kanpe la avèk nou. Ke l ban nou kè poze. Allez en paix, que le Seigneur vous bénisse. Shalom, shalom. Amen. Amen, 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 amen. Shalom, shalom. Amen. Amen. This is my story. Yes. Thank you, Father. Alelouya. N ap pwofite aswè a pou nou kapab di tout oditè oditris Radio Caribbean Community depi Port Charlotte, Florida yon bòn sware. Dòmi an pè, Bondye ki ta ap veye nou an pa janm dòmi. Tout oditè radyo pèp la depi an Ayiti, nou kapab dòmi an pè, Bondye k ap veye nou an pa janm dòmi. N ap pwofite swete yon bòn sware a tout pitit Bondye yo ki te branche sou Facebook la, ki t ap pataje, ki t ap kòmante, tout pitit Bondye yo ki te branche sou TikTok, sou Instagram, ki t ap pataje, ki t ap kòmante. Nou pwofite swete w yon bòn sware de la part de Boss Ben Ministry, dòmi an pè, paske Bondye k ap veye w la p ap janm dòmi. Nou antre nan Zoom nan pou nou kapab swete yon bòn sware a vizyonè nou Jean Eben Jérôme. Amen, amen. Gloire à Dieu. Amen. Yes. Nou swete w yon bòn sware. Bòn sware, ou kapab dòmi an pè. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a coach nou di a madanm bishop la bòn sware. Bòn sware. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware. Good night, good dream. Bòn sware a sè nou Islande, ou kapab dòmi an pè. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware ou menm. Bòn sware a pastè Calix et sa femme. Dòmi an pè. Bòn sware ak pastè Giraud. Dòmi an pè sèvitè Bondye a. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Amen, Bòn sware a sister Milan e frè Wilner. Bòn sware e douse nwi. Ke Bondye akonpanye nou. Amen, amen. Bòn sware a sè Merline. Ou kapab dòmi an pè, Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a sister Denise. Ou kapab dòmi an pè, Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Amen. Alelouya. Bòn sware a frè Henry. Dòmi an pè. Bondye k ap veye w la p ap janm dòmi. Bòn sware a sè Louise. Bòn sware a sè Lise Dorcé. Bòn sware a sè Myriam Paul. Dòmi an pè. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a Pierre Marie Charles. Dòmi an pè sèvitè Bondye. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Amen, amen. Bòn sware a Bòn sware a Watson Colo. Bòn sware a Imèn. Bòn sware a pastè Ferdinand Jean Ferdinand ou kapab dòmi an pè. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a Mata Dorvil. Dòmi an pè sèvant Bondye. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a pastè Enel. Ke w dòmi an pè sèvitè. Bondye k ap veye w la pa janm dòmi. Bòn sware a Mastè B. Bòn sware a sistè Micheline. Bòn sware a tout pitit Bondye ki toujou nan Boss Ben Ministry. Nou konnen gen moun ki pral tande emisyon aprè. Nou swete nou bòn sware. E n ap ini vwa nou ansanm de la pa de Boss Ben Ministry pou nou swete nou yon bòn Bòn sware. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Dòmi an pè. Alelouya, alelouya. Yes. Bonne soirée à l'homme de Dieu, pasteur Abodjo Saint-Aubry, depuis Saint-Domingue, République Dominicaine, de la Roma.